Anpil polisye konn sa. M p ap janm site non nou. Misye pran kòb lan nan men gran nèg, soti nan wo grade lapolis, pou rive nan ajan ki pi ba. Yo pran kòb nan men gran nèg pou asasinen m. Yo pran kòb nan men politisyen pou asasinen m. Sa vle di ou pa t ka t ap fè tout biznis sa yo avè m jodi a ou aksepte pran kòb. Ou pran kòb mwen pou achte zam mwen pou mwen, ou pa janm ban m kòb mwen. Ou pran 7000 dola ameriken m. Gade yè, zòn nan byen pwòp. M annik pran cha w nan Simo vin tire nan zòn nan. M pral montre foto moto yon polisye. M pral montre foto machin polisye a ke w te voye ban mwen pou m te touye. E m pral site non polisye a tou paske polisye a se bon sòlda Ti Gabriel li ye. E m mande Gabriel eskiz si l wè m site non l nan videyo a, paske m pa site non an mal Gabriel. Ok, de lenchè sa yo, se Vladjimir Saint-Hilaire alyas Katalòg ki vann mwen yo. M met de lenchè yo la. Gaz sa yo n ap gad devan m nan la, tout sa yo e gaz yo ye. Vladjimir Saint-Hilaire, e pa ou ki vann mwen yo? Sa yo, kiyès ki vann mwen yo? Vladjimir, ki moun ki vann mwen yo? Vladjimir Saint-Hilaire, kiyès ki vann mwen sa yo? Gaz sa yo, ki moun ki vann mwen yo? Lè moun pale, ou tande vye nonm tèt anba, ti vòlè Kanada, ou pa t ka pa vòlè vre. Si w te nan enstitisyon an, Bondye fè yo te gentan fout ou deyò, e menm jan w t ap ye. Ou t ap vòlè, w t ap tout bagay. Paske e lajan mal ou fè. Ou pa wè w fin rich. Ou fin rich sou rezo sosyal la sou do bandi. Kiyès ki vann mwen sa yo? Vladjimir e pa ou ki vann mwen sa yo? Sa yo. E pa ou ki vann mwen yo Vladjimir Saint-Hilaire? Kiyès ki vann mwen yo? E pa ou ki vann mwen yo? Ok. Sa yo se Vladjimir ki vann mwen yo. Kounye an ban m chache yon polisye Simo ki rele Kanoute. Kanoute pa janm vann mwen zam. Kanoute pa janm vann mwen bal. Men Kanoute se sòlda Ti Gabriel. E sa k fè m mande Gabriel eskiz. Kanoute e timoun Site Solèy. E ban m met linèt mwen, ou konnen granmoun ap pran laj pou m ka chache bagay yo moutre nou. Ban m al chache sa yo moutre nou. Ban m chache sa yo moutre nou. Ok, an nou pati la. Nou pati la. E m pa konn kòman m ta fè non, fò m bare nimewo telefòn moun ki voye l ban mwen an. Ok, bon m wè si m met men m konsa. Kanoute, moto sa, e pa moto w li ye? Moto sa Kanoute. E pa moto w li ye? Sa se anndan baz Simo wi. Katalòg te fè foto moto a e voye ban mwen. Ban m moutre w yon lòt foto ankò Kanoute. Men ni Kanoute. Moto sa e pa anndan baz Simo. Foto moto sa, moto sa pa pou ou Kanoute. E pa anndan baz Simo. Men lòt foto toujou. Non monchè, m pa prese videyo a mèt bay, m ap fè l bout pa bout pou lemond antye wè verite a monchè. Men Kanoute. Foto sa e pa moto, m pral moutre machin nan tou. Kanoute, machin sa, e pa machin ou? Machin sa e pa machin ou? Sa e pa anndan baz Simo Kanoute? Sa e pa nan Simo yo ye? Sa e pa nan Simo yo ye? E, men, e pa nan Simo sa yo ye? M ap eksplike foto moto sa avèk foto machin nan. Vladjimir Saint-Hilaire katalòg. Monchè ou mande anraje, ou bezwen touye m. Ou pa ka touye m. Ou pa fè m anyen. Ou egare ou ye. Ou pran kouvèti lapolis la pou atake m. E m tande anpil moun ap di konsa e nan koridò n kache. M ba w defi, mete pye w atè san e pa nan cha, fè kò a kò avè m. Kò a kò, ou nan yon pwen A, m ap nan yon pwen B, epi nou youn ap mache pran lòt. Pou wè kiyès k ap pran lòt avan. Ban m eksplike fenomèn moto a avèk fenomèn machin nan. Kanoute, Vladjimir Saint-Hilaire Katalòg se sòlda m, sòlda Iska, ok. Kanoute, Simo, se sòlda Ti Gabriyèl. E m mande Gabriyèl, Gabo m mande w eskiz mwen nou pral gad videyo a, m pa di sa an mal. Kanoute, Katalòg ba nou antèn sou Kanoute. Kanoute w ap tande videyo sa. Èske chak dimanch ou pa vin bwè soup joumou nan Dèlma 18 la? Ou toujou kanpe w achte soup joumou nan Dèlma 18 lan. Lè Katalòg te voye foto moto w ban mwen, li te voye foto machin nan ban mwen. E pou nou te ka lè w vin achte soup on dimanch, e an reta wi nou rive. Pandan w fin achte soup la, apèn ou gentan ale nou menm nou rive an reta wi. Paske lè a m te dòmi Belekou wi. Depi nan samdi swa, Katalòg te gentan di mwen Maïska, nan demen si Dye ve, nan dimanch, w ap vin achte soup nan 18 lan. Mwen menm mwen tou al dòmi Belekou, on fason Lè Kanoute vin achte l pou mwen, ma Iska tou moute pou n vin pran Kanoute. Men mwen menm, m pral di Iska, men l nan verite l m nan manti, a, si misye mouri nan 18 la, y ap lage chay la sou do m. Ann kite misye fin achte soup la, epi n ap pran misye pi devan. Ou menm a bouch ou, li te reponn ou di pa gen bagay konsa monchè. Pa gen bagay konsa monchè. Depi nou bay misye bwa, depi n kite misye demare a machin nan, n p ap gentan pran l. Sa e manti m ap fè sou ou? Mesye si mwen m di nou sa, m pa pè nou. Men m pa annafè avè nou tou. M pa pè nou men m pa annafè avè nou. Pa okipe okenn nèg ki pran kouvèti Simo. Pa okipe okenn nèg ki pran kouvèti lapolis pou ki pran kòb nan men moun pou ki vin asasine m. Ok? Ou wè m sòti nan silans mwen, m te di m fè silans men yo. Paske depi sou Odma, lè y ap di oh nou toujou ap pale, nou pa janm site non moun ki konn ba nou zam, nou pa janm site non moun ki konn vann nou bal yo. Lè nou site non moun yo, ki swivi k fèt? Janm gen okenn swivi k fèt? Lè si m kite nèg sa yo grandi li p ap bon pou nou. M te sa ke m te kòmanse derasinen nèg. Men jodi a moun mwen te konn ap derasinen yo. M se yon nèg ki lwayal, m se yon nèg ki sensè. Mwen k di nou sa. Mwen lwayal anvè tèt mwen, mwen lwayal anvè peyi sa. Jodi a moun n ap rele bandi, n ap rele gang yo, yo konn enpòtans mwen plis pase nou. M te nan mitan nou, nou pa t konn enpòtans mwen. Bann bandi a inifòm, men ni, bann bandi a mikwo. Nou menm bandi a mikwo yo mèt poze nou m ap panse pou nou. E nou k panse m p ap panse pou nou. E sa k fè nou pè m, nou tout ap mete fokis sou mwen pou asasinen m nan. Pèp ayisyen ankò yon fwa m renmen nou anpil. Nou konn sa l ye deja. Tout mesye viv ansanm yo ki gen polisye k ap fonksyone avè nou yo. Di polisye yo m pa annafè avè yo. Di polisye yo m pa yon denonsiyatè. Mwen site l paske nèg sa yo se lajan yo pran pou yo asasinen m. Pandan l fin vòlè 7000 dola ameriken m, li pi cho devan bann nan pou l touye m. Men ni, men verite a. Moun k ap pale a renmen nou anpil. Peyi Dayiti.